Check, check, check it out. Men la, kòm avan ou t al pran kòb lan men vye papa w la, al di papa w konsa ba w yon ti kòb. Pa di se pou w non. Kisa w pa di lòm vye? Pou l ban m yon ti kòb, nou pa gen lakay la pou nou manje. Di sa konsa tande. Te amo, mi amor. Waw, quelle belle enfant. Fòk m gade yon minit. Mwen menm mesye. Oh, sa e pa Sofia, ban m vire foto l pou m ka montre Jude. Wi, ou menm wi ti cheri. Fè m gade yon minit silvouplè. Fè w gade kisa? Fè m gade yon minit silvouplè. Minit pou kisa? Jis m wè w pase sou katye a ase souvan. Bò isi a w abite? Wi, bò isi a, sa k genyen? Waw, ou vrèman anfòm. Mèsi. Kapab gen nan jis ki fanm ki konn ou? Non, non. Poukisa cheri? M pa vle ba moun nimewo telefòn mwen. Pa gen anyen ki difisil. Pou gason. Poukisa cheri? Kisa gason fè w? Fi mal li ye, m pa nan afè gason. Men non cheri, ou pa janm konnen kiyès ki ka fè bonè w. Mwen menm non. Lè m rive lakay la, m pral bay Jude tripotay sa a. M pral bay Jude pawòl sa a. Genlè pou nèg sa l te mete l deyò a. Bèl timoun tankou w cheri, fò kè w ta bèl tou. Ou pa santi w merite yon moun pou fè bonè w? Fè bonè m? Wi. Mesye, m pa bezwen pou fè bonè m. Dayè m te avèk yon gason, m pran kou nan men gason deja, m pa pale de sa ki de gason. Men tout gason pa menm cheri, fòk ou ba yon moun yon chans. Ou pa janm konnen se mwen ki ka fè bonè w. Fè bonè m kisa? Ah cheri, ban m yon chans silvouplè. Ah baby, fò kè w pwòp wi. Gade yon malonèt fanm nan fè m mesye, bèl grenn fanm wi, m pèdi boubout la wi men. Kè. Sofia ap pale a pa fouti pa nèg Sofia. E pou nèg sa l te mete Jude deyò a. E pou nèg la. Bon lè m rive lakay la m ap met sèl, m ap met piman, Jude pa ka pa kwè nan sa m ap di la. M ap pran nèg la nan men Sofia nèt akoz de tripotay sa m pral bay, m pral bay Jude la. E Jude m wè l renmen Sofia. E mwen menm m pi renmen Sofia, m pi renmen Jude pase Sofia. Kot papa m? M ap chache papa m pa wè papa m. Manman m voye m al chache papa m m pa wè papa m. Jan m grangou la. M ap chache papa m, m pa wè l. Ou ka fè m kado ti goud silvouplè? Ti vòlè sa, kote w sòti w ap vin mande m ti goud la la? E mwen papa w ap vin mande m ti goud la? Monchè, deplase w devan m nan tande, pa m pa ba w ti goud la. E chache yo voye m chache papa m wi. Pou m ka pran yon kòb nan men m pa wè papa m, ou ka fè m kado ti goud? Ayiti vin pele plepe timoun nan peyi Sendomeng la, la vin bay moun pwoblèm, kounye a lage nou nan lari a vin mande moun ti goud. Monchè deplase devan m nan tande. Deplase devan m nan la ti vòlè, fò w ale pou vòlè kite Ayiti. Bon mesye apa wap banm kou. Se la ti vòlè, deplase nan pa pou vòlè kite Ayiti. Ki ti vòlè devan m nan la. Bon mesye apa wap banm. Ki se kwa papa? Vòlè deplase la, deplase la papa. Ey, ey, patwon, sa k pase w la? Sa k genyen menm? A w ap ba yon timoun piti kou menn? Ayen nou lage timoun nan lari a pou ap vin mande moun ti kou nan lari a? Sa tenten! E pitit mwen ap bay kou la menn? E nou lage timoun nan lari a ap mande moun ti kou nan lari a? Kòman sa menn? Ebyen pitit mwen ap bay kou a menn? M pa bezwen konn bagay konsa non bòs la. Sa nou tenten mesye, sa k pase misye la menn? M pa voye moun vin peple timoun nan Sendomeng non bòs la. Ou pa voye timoun, yon timoun mande w, ou pa yon ti kou ba li? Li te ban m travay, li te ban m travay pou li pou m ba l ti kou la. Bòs la deplase devan m nan papa. Oh, a pa pouse m menn? Pouse misye la menn? Gen kaka menm. E pa dat bòs map tann nèg la lan vakabon an la menm ki pou pote zam li dim bòs la di lap bal on zam pout ban mwen la gade kilè li la menm kèk nan 5 è la map tann nèg la m bezwen al resobe la menm. Se ki lap trayi baz li menm. Map met bòs la sou menm. Map met bòs la sou menm. E pa dat m chita m kanpe la map tann nèg la l paka vini menm. Map plota tèt li map mete bòs la sou menm. Map plota tèt li. Baka nan kaka sa nèg la e pa dat m kanpe la nèg la m rete map tann li di lap vini li pa janm vini. Sa misye dwe fè avè zam nan? Li dwe al vann li bò la oubyen li al fè dil pal men sa ki gen la menm? Mwen menm fanm latibonit m dèyè chage nèg la nan menm nèt. Aw pa fèm piti, mwen pa peye sa bòs mwen. Mwen pa peye sa. Gade kaka la misye banm kou. Oh ou pral mouri piti. Ou pral mouri piti. tiye w jodi a menn. Gade misye fanm fou menn. Gade misye fanm fou menn. Gade misye fanm fou. Se frekan menn. W ap peye sa. W ap peye sa. Joker, w ap peye sa. W ap peye sa. W ap peye sa. Non, pa gen pwoblèm, w ap peye sa. Joker, w ap peye sa kanmenm. W ap peye sa. W ap peye sa. Pa gen pwoblèm, w ap peye sa jan w vle a. Lè ayisyen menn. W ap peye m sa m di w. Jan w vle w ap peye m sa. E pa kou mwen. Ou vin nan baz ou vin nan kou w ap peye m sa. W ap peye m sa. Sa misye menn. Ou ti moun lò 10 goud. Ou wè pou 10 goud ou ti moun lò w ap ba l kou menn. W ap peye m sa m di w. Sa misye menn. Oh, Jid, sa k ap la? Cheri ou konnen cheri. Nan lari a, m pral fè yon patnè m. Bon m yon ti dizay nan tèt la la. Èske w konprann mwen? Èske w gen kòb pou al fè bagay sa? Non, m pa gen kòb mezanmi misye. An ti monnen la ban m ba w. Antouka cheri a. Eh, Jid piti, m sot wè yon aksyon la pitit, m pa ka pa moutre w li. M pa ka tann pou rive lakay. Ki aksyon w sot wè a? Sofia m sot wè. Sofia? Oh, oh, men, gade pou wè. A yon nèg m jwenn li. Jan m wè moun sa yo, Jid, yo pa ka pa ansanm. Gade byen pou wè. Byen di w sa. E ou t ap di se manti. M pa di w Sofia se pou yon lòt nèg li mete m deyò nan kay la. Antoulèka m pa konn ki nèg. Li te di se pou lòt nèg. Jan m wè Sofia kole avè nèg sa w menm anndan lakay li a l ap sot avè l wi. Bon, bon, fè m wè l. M wè l, m wè l. M pa t ka pa la di w sa. M ap pase mizè. Sofia mete m deyò nan kay la, li pa wont se pou lòt nèg pou mete m deyò a. M ap fè Sofia souse w. M ap fè Sofia manje w kann a tout foumi w a, m pa kache di w sa. Mwen menm jis ki di w sa. M ap fè l manje w kann a tout foumi. Mwen menm ki di w sa. Sezi. Bon, Sofia fèk mete w deyò pou l gentan antre nèg nan kay sa. E pa ou k te konn peye kay sa, Jid? Se pa Jid. Bon, mwen te redi di wi, pou mwen, mwen redi di pou mwen Sofia wi. Mwen redi di, mwen redi Sofia wi. Sa Sofia fè a m pa renmen. Sofia ap fè yo pale fanm mal. Wi a pitit m ap pase mizè, m ap dòmi nan lari, se pa gras a ou. E nan lari m ap ye toujou, m ap pran imilyasyon, Sofia pa wont se pou lòt nèg ki mete m deyò. Pou lòt nèg ki mete m deyò. E kraze m! Mwen menm ki wont, m gade sèl la, m gade ki kraze m. M gen pou m fè Sofia sa. M pa t mete w kontan, M ap fè sa. Bagay nou nan mitan lari, gade sa w ap fè, w ap met ajenou. Eskize m, m pa dwe pa kòlè bò kote w, eskize m. Men n ap wè lakay. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mwen jan m pale avè Jid la, m ap pran Jid wi. Bon ou wè bagay latibonit, bagay latibonit la m t ap pale a, m pa bezwen menm met ide m nan bagay sa paske Jid gentan tonbe e m ap fè l tonbe nèt. L ap pran fanm nan wi. M ap pran Jid, m ap mete l nan yon apatman, m ap viv avè l. Met ajenou, jan l redi pou Sofia mezanmi. Epi bouzen an pran lòt nèg. Fanm sa yo sou moun nan vre mezanmi. Epi lè gal gentan ale wè l gentan mete l kouche sou kabann Jid achte pou timoun yo wi. Antoulèka e pou Jid ba l yon leson. M pa pale m kite rès la.